La gon egzanp ki trè klè la zanmi m yo. Gade de ti bèt kòman y ap chèche manje la. Yo de a ap mache ansanm. Sa demoutre yon fi, yon gason yo ye la. E yo ini yo, y ap travay ansanm, y ap manje ansanm, e lè y ap fè kay yo, yo fè l ansanm. Men se yon bagay m pa ka konprann de nou menm lòm, antre fi ak gason, malgre nou marye oubyen malgre n ap viv ansanm nan yon kay, nou pa janm ka ini nou, nou pa janm ka met tèt ansanm. Lè w ap gade, ou toujou wè fi a yon bò, gason an yon bò. Yo pa vrèman gen a viv tankou ti animal, ti zwazo yo genyen an, se pa yo menm lòm lan genyen. Lòm lan gen yon lòt tanperaman ki diferan. Men sa demoutre ti zwazo yo, yo menm yo gen tèt ansanm. Tout kote ou wè youn, fò w wè lòt la avè l. Sa se pou mesye yo k renmen ap kite madanm yo nan kay, k ap pati kite madanm yo, epi yo on bò, madanm on bò, epi la ou tande fwaye kraze, fwaye divize. Se nan bagay sa yo. Sa demoutre chak kote yon moun ye, madanm ou ta sipoze bò kote w. Nan tout sa w ap fè, madanm lan ta sipoze la akonpanye w. Ou pral legliz, ou pral nan yon aktivite, kote k gen inyon, kote k gen tèt ansanm, kote k gen a viv, madanm lan ta sipoze la bò kote w. Ann swiv. Pran egzanp de ti zwazo sa yo. Ou wè chak kote lòt la fè, ou wè lòt la ap chèche pou l wè kote li ye. Se yon bèl egzanp. M kwè si nou ta pran egzanp sou ti bèt sa yo la, anpil fwaye ou wè ki kraze, ki divize, yo pa t ap divize. Men yo la, yon fi, yon gason. Y ap manje, y ap chèche manje ansanm. E lè pou yo deplase, lè pou yo vole, w ap wè, ou p ap wè youn vole l ale pou lòt la rete. Se ansanm y ap vole. Ansanm pou yo deplase, menm jan yo te vini ansanm lan, e konsa w ap wè y ap deplase ansanm. M pa konprann poukisa nou menm lòm nou pa ka ini nou. Ou wè premye a vole, l ap tann lòt la. Lòt la pral vole al jwenn li. Men nou menm lòm nou pa janm ini nou, nou gen fwaye, nou toujou nan hing hang, nou toujou nan goumen ak lòt. Epi fè deran, pale anpil anndan kay la, anndan fwaye a. Sa pèmèt kay la pa ka beni, fwaye a pa ka beni akoz ou wè lòt la te vole, men lòt la vole ansanm avè l. Kounye a li menm, li akonpanye mari l oubyen madanm li pou yo fè wout la ansanm. Epi nou menm lòm, lè nou marye, lè nou gen madanm, nou pa vle fè wout la ansanm, menm lè nou di wi devan pastè a. Lè nou nan lakay la, se yon lòt bagay ki di nan bay yo vire jan nou te di.